Depi w ekri l, l ap monte e konsa ke w ap ka kòmanse verifye l. Mwen ap di nou yon bagay. Mwen pa di nou ale sou li, ok? Mwen pa di nou ale sou li pou nou al abòne. Gen moun ki ekri m, ok? Ki di m konsa ke yo moute sou li, men yo mande yo pou yo abòne. Men ni. Sa se sou App Store oubyen Play Store n ap jwenn li. Men ni. Nou wè? Play Store oubyen App Store n ap jwenn li. Ok, n ap monte sou li. Lè n monte sou li, y ap di nou, of course, l ap mande pou n download li. Men fò nou tann, ok, fò nou tann lè Dora disponib sou li, lè postè a disponib sou li, avèk postè a ki disponib sou li an, n ap ka klike sou Dora, epi n ap klike sou postè Dora, konsa n ap ka achte l. N ap ka achte final Dora. Nou pa bezwen al fè abònman pou yon mwa. Non, m pa di al fè abònman pou yon mwa. Mwen di nou, ok, pou nou tann Dora. But ok. Pou m kòmanse, m ap di ke mèsi pou pasyans nou. Mèsi Fedlame yo pou pasyans nou. M konnen nou te pran anpil pasyans pou mwen. Men pwovèb ki di, fòk ou mize nan wout pou pote bòn nouvèl lan, se li mwen te aplike. Paske m konnen, di moman ke mwen mize nan wout, se paske mwen vle pote yon bòn nouvèl. E m kwè ke m ap pote yon bòn nouvèl pou nou, e m konnen ke n ap satisfè de nouvèl sa ke mwen menm m ap pote pou nou an avèk final Dora. E gras a Dye, wi, nou fin choute. Nou fin choute, m ka di ke nou rete kèlke ti sèn ke mwen menm mwen te gen dwa pa t satisfè de yo. Bon, m gen dwa di aktè a m ap repran pati sa paske m pa t satisfè de li. Se sèl sa nou rete paske ou konnen lè n ap choute pwojè a, gen bagay se aprè w ap wè l. Men pou byen di w, an gwo, nou fini choute Dora. Ok, m te di dè ke m fin choute, m ap ba nou update de sa ke m ap fè a. Se sa m fè jodi a. Fedlame yo, m vle nou konprann mwen, m vle nou konnen ke depi nou wè mwen di m ap vini oubyen m di ke m ap fè yon bagay tèl lè, tèl lè, nou konnen m ap fè l. Nou konnen m pa yon moun k ap fè nou, mete nou an atant apre sa pou m kòmsi vin ba nou yon bout pawòl oubyen pou m fè nou wont. Non. Depi m di nou ok Fedlame yo tèl jan tèl jan, nou konnen mwen menm m ap fè l, se paske m gentan wè m ap fè l ki fè m di m ap fè l. Bon, m te gentan di nou depi Dora fini m ap ba nou update de tout bagay, se sa m fè jodi an, se motif live lan sa, se vin ba nou update de Dora final lan. Ok, jan nou konnen l deja, Dora ap disponib sou yon sit ki se HMI Pay Per View. Dora ap disponib sou li e nou ka kòmanse al gade sit lan. Men m pa di nou abòne, men nou ka kòmanse al gade sit lan. But nou te sipoze lage postè Dora nan semèn nan, ok? Nou te sipoze lage postè Dora nan semèn nan, men vin gen kontraryete paske fèt Team FF tonbe nan semèn nan, ok? Nan semèn nan nou gen fèt team nan, sa vin fè ke nou konsantre nou sou fèt team nan pou nou ka fini avèk sa nan semèn nan. E samdi si Dye ve, postè Dora ap deja nan men m, men l ap disponib sou platfòm nan dimanch, lendi si Dye ve, l ap disponib sou platfòm nan. Ki fè l p ap disponib sou platfòm nan e dimanch si Dye ve, se paske lè ke nou te fin choute Dora, nou te vin rann kont ke kantite sèn ke nou gen an li twòp pou final la, paske nou te gen yon kantite minit ke nou te mete pou final lan, but li vin twòp, epi nou te di ke n ap lage yon epizòd ki ka dire antre 20 a 25 minit. N ap lage epizòd sa e pou fanatik yo sou YouTube. Ki p ap long, men ki sa yon trè bèl epizòd. But m vle nou motive pou dimanch, dimanch k ap 21, n ap jwenn yon bèl grenn epizòd Dora k ap sou YouTube. An atandan ke n ap fè e an atandan ke Magic ap fè montaj final lan, men n ap gen yon epizòd k ap disponib dimanch k ap 21 sou YouTube, ki se yon epizòd pa gras ke nou jwenn, nou retire nan final lan, paske final lan te vin twòp minit nan men nou. Ok guys, but lendi n ap jwenn postè a disponib, e konsa lè nou moute sou sit la ki se HMI Pay Per View, n ap ka klike sou postè Dora e konsa nou ka kòmanse achte kòd lan. E m ap di mèsi avèk tout medya ki pran inisyativ yo pou yo ede sa ki pa kapab yo. E m ap felisite tout sipòtè yo, Tout moun ki pran an chaj pou ede sa ki pa kapab yo. Moun ki pa kapab yo, ki se moun ki an Ayiti, ki pa gen posiblite pou yo achte sit la, e sa ki ka gen mwayen tou pou achte sit la, but nou chwazi ede yo. Sa vrèman fè m plezi e m ap felisite nou pou sa. Paske se yon trè trè bèl travay n ap fè e se yon bon èd ke nou bay pou Fednaelle, paske se avèk tout jèn sa yo tou k ap gade feyton an depi nan premye epizòd la e jiska dènye epizòd la, epi wè moun sa yo pa t ap gen posiblite pou yo gade final la, men nou menm nou ba yo posiblite pou yo gade final la. M ap vrèman felisite nou e m di nou mèsi a tout fanatik Fednaelle yo ki gen bon kè, ki renmen moun, ki renmen ede moun menm jan ak Fednaelle. Sa fè m santi ke se mwen menm, sa fè m santi ke mwen santi m byen. Mwen wè lè Fedlame ap ede Fedlame jis pou ka gade final Dora. Sa vrèman fè m plezi lè m wè jan n ap motive pou n ede lòt jèn yo ki pa kapab pou gade final la. Pa bliye ke nenpòt kote w ye ki aletranje ou ka achte kòd la. Nan nenpòt peyi etranje ke w ye, ou ka achte kòd la kit sou PayPal, Cash App, Zelle, ou ka achte kòd la guys. Sèlman moun an Ayiti paske ki pap ka achte l paske nou pa itilize MonCash sou sit la pou yo achte l, men tout moun ka gade l. E ou menm ki Ayiti ki gen yon fanmi w ki aletranje, ou ka fè l achte l pou ou. Ou menm ki Ayiti tou ki gen kòb la, ou pa ka achte l, ou ka kontakte Doudoune, ou ka kontakte Joli Cœur, ou ka kontakte Baradi, ou ka kontakte Deri TV, Bikini, Echenn Magazine, Fidji Plug, tout moun sa yo ka ede w gen yon kòd pou w ka gade Dora final la. E moun ki deja bay non yo avèk yon moun ki gen posiblite pou ede yo avèk kòd la, pa bay li a 2 moun, pa bay li a 3 moun. Lè sa li pap nan avantaj mwen lè w gen 2 kòd ou menm sèlman pandan ke gen yon lòt ki ta renmen genyen, li pa genyen. Please. Si w gentan di yon moun achte l pou ou, li gentan di w wi, rete la, tann ni. Pa al rele yon moun pou mande l achte l pou ou ankò. Please guys. Ok, nan postè a k ap lage lendi, si Dieu veut, se pa demen lendi an, se lòt lendi, guys. N ap tou jwenn dat epizòd la ap lage a e byen vit, byen rapid dèyè postè a, n ap gen trailer a k ap sou sit lan tou. N ap gen trailer a m ap lage sou sit lan tou, byen rapid dèyè postè a k ap disponib lòt lendi, k ap 22 me, n ap genyen trailer a k ap byen rapid dèyè l, m ap lage l sou sit lan. Guys, m vle nou rete pozitif. M ap di nou ankò, mwen pa di al abòne avèk sit lan pou on mwa. Non, m pa janm di sa. N ap tann ke mwen genyen postè a ki disponib pou n kòmanse achte kòd lan, please. Avèk moun tou ki gen anpil moun pou yo achte kòd pou yo, l ap enpòtan pou nou kòmanse achte kòd la depi ke mwen lage postè an sou paj lan. Guys, please, please, tande sa m di an, pa al fè tèt cho pou n al kòmanse al abòne avèk sit, san ke se pa mwen ki di nou abòne avèk sit la. Mwen di nou tann mwen genyen postè a. E trè byento, antre samdi, mwen ka fè yon live avèk mèt e moun ki responsab sit lan, m panse ke l ap an mezi pou l eksplike nou plis bagay de sit lan, plis kòman nou ka fè pou n achte kòd la, plis kòman nou ka monte sou sit lan. Moun nan li menm ki se Wilfrid, Wilfrid l ap fè live la ansanm avèk mwen sou Instagram, konsa n ap gen posiblite pou nou tande tout update, tout sa kòman pou n achte l kòd lan, l ap fè l ansanm avèk mwen. Guys, nou ka toujou al vizite sit la, nou ka toujou gen non sit la nan telefòn nou, pandan ke, boom, lendi si Dye ve, lè m lage postè a, tout moun al achte kòd yo mete la. Men please, mwen pa di nou kounya pou n al depanse kòb fè kwakseswa sou sit la san ke nou poko gen postè Dora sou sit la. Ok guys, m espere ke m klè e nou konprann sa m di an. E guys, m konnen ke n ap vrèman satisfè de final lan, n ap renmen final lan e m konnen ke m ap di mèsi avèk tout nou tout nèt ki toujou ede m, ki toujou ban m yon ide, ki toujou ban m yon update. M konnen ke li pa fasil, men m fè sa m kapab, m fè sa m kapab pou le moman. M konnen fòk mwen chanje de seri de bagay. Pa gen moun ki pafè, m pa ka di a 100% n ap satisfè de final lan, men m konnen ke ti sa ke n ap jwenn pou n pa satisfè a, se de bagay ki minim, e se de bagay tou m ka fè erè, men m konnen ke n ap jwenn satisfaksyon nou e n ap renmen final lan, paske nou pran tan pou nou ka pote bon nouvèl pou nou. Pa bliye ke final lan ap koute nou 5 dola, guys. 5 dola. Li pa lòt ke 5 dola w ap peye pou ou ka gade final lan. Pa bliye m di w ap ka download, w ap ka al sou app lan kote l ap lage a, se fò w gen App Store oubyen Play Store, w ap pral sou li, w ap klike anlè a, w ap make HMI Pay Per View, epi w ap gen posiblite pou ou achte l. Mèsi Vivi Store, Vivi Store ki se youn nan sponsor Dora yo, mwen salye w. Li anba live la, nou ka toujou al.